Si w pa lopital, se yon kesyon de gras. Gras sou gras. Se yon kesyon de gras. Gran. Si w wè w pa pami sa k tonbe yo, se yon kesyon de gras. Louwanj pou Senyè a. Gras sou. Louwanj pou Bondye nan tanp ki apa pou li a. Gran. Louwanj pou Bondye nan syèl la, kote pouvwa li parèt aklè. Se yon kesyon de gras. Louwanj pou li, pou bèl bagay li fè yo. Louwanj pou li, pou jan li genyen anpil, anpil fòs. Louwanj pou li ak twonpèt. Louwanj pou li ak gita ak bandyo. Louwanj pou li ak tanbou. Danse pou fè louwanj li. Louwanj pou li ak gita ak vaksin. Louwanj pou li ak senbal ki bay bèl son. Louwanj pou li ak senbal ki fè gwo bri. Se pou tout sa ki gen souf fè louwanj Senyè a. Louwanj Senyè a. Amèn. Gran gras, gran gras, gran gras. Frères et sœurs, amis dans le Seigneur, et que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Gran gras. Jodi a se yon okazyon nou remèsye le Seigneur ki ankò nan syèl la. Nou desann nou byen ba devan l antanke yon pechè. Nou di l mèsi pou gras li, pou amou li anvè nou menm. Alelouya. Paske jiskaprezan nou ankò egziste. Se yon gras li ye wi. Se yon gras ke le Senyè fè nou. Si nou gen souf toujou. Se yon gras ke l fè nou. Se emisyon evanjelik e konba espirityèl. Bonjou Ayiti. Bonjou Chili. Bonjou Sendomeng. Bonjou Giyàn Anglèz. Bonjou ce matin. Bonjou Argentine. Mwen salye Sentespri de Dye nan lavi nou maten an. Gen moun ki dòmi ki pa leve, gen ki pase pa lanmò. Kote ke nou te plonje nan somèy de la mò. Men maten an le Senyè fè nou resisite. Nou beni non l. Maten an se premyè repa. Yon tas kafe byen cho. Emisyon evanjelik Konba Espirityèl pote ba nou maten an pou l kapab reveye nou, pou nou kapab etire tout fatig dòmi an, pou nou kapab leve avèk de men anlè, pou n ap chèche la prezans de Dye, pou n ap beni non l maten an. Se yon gras ke le Senyè fè nou. Legliz Recharge Spirituelle, Bondye beni nou maten an. Legliz Apostolique de Jésus-Christ, Bondye beni nou maten an. Pastè Saint Félix, Pastè Jean Louis Belton. Frè Pierre Cyprien, se yon gras ke Senyè fè nou maten an. Pastè Jean Louis. Sèvitè Fabien, Bondye beni w. Zanmi yo ki Sendomeng, la sœur Venete Gabriel, la sœur Malanda, la sœur Rosna, Bondye beni nou. Frè Nobel, wi, Bilo Belizaire. Se yon gras ke Bondye fè nou maten an. Premyè, se ou menm ki te vrèman fè. Alelouya, glwa. Chita ap swiv konsè sa pou ap adore Bondye. Men konsè sa, li pa t ap reyisi san Oli Sounds, Oli Media Studio, e li pa t ap reyisi tou san. Et nous saluons la famille Belizaire, paran mwen ki Ayiti. Ke Sentespri de Dye kapab kouvri nou maten an. Branche. M ap salye yon moun ki trè chè pou mwen, yon moun ki trè. Et nous saluons chaque membre émission Évangélique Combat Spirituel ki toujou ap ekri nou sou gwoup WhatsApp la. Bondye beni nou, mwen renmen nou dans le Seigneur. Paske nou fè yon sèl. Kenbe la pa lage. La famille Pasteur Saint Félix, Maestro Jacques, Bondye beni nou. La sœur Dalinui, la sœur Adeline, la sœur Katiana, se yon gras. Leve de men nou anlè maten an la. Ou menm ki pral travay, ou menm tou ki pap travay. Paske nou konnen ke jou sa menm, se yon jou ki espesyal avèk Mèt nou an, avèk Bondye ki anwo nan syèl la. Se jou repo pa l la, pou nou kab chache prezans li. M pa konnen non kisa w ap andire, kisa k ap pote w ale. Ou menm ki gen yon bagay k ap fè w mal, yon maladi. Ou menm ki gen yon dlo nan zye w. Ou menm ki ap pran imilyasyon, desepsyon nan lavi a. Alelouya, glwa. Leve de men w anlè. Di tout avèk Jezi. La sè Rosna, Bondye beni w, wi. Si nou pa twouve nou sou kabann lopital, se yon gras ke Bondye fè nou. Menm si ke w ap soufri, se vre. Sa w ta renmen posede, ou pa ka posede l. Men, si w pa kouche sou kabann lopital, se yon gras li ye. Si nou ta antre nan lopital yo, pou nou wè eta moun yo, pou nou wè fason ke yo kouche. Gen ki nan oksijèn ki pa konn anyen. Alelouya, glwa. Toujou, se yon kesyon de gras. Gen ki nan oksijèn, ki gen anpil sewòm. Ou menm jèn gason, jèn. Men nou menm, ann nou di Bondye mèsi du fait que nou pa pami yo. Gen ki sou beki, ki paralize, ki kokobe. Se gras ke Bondye fè nou. Gen ki nan prizon, ki pa ka dòmi, ki pa gen espas pou yo kouche, pou yo akoupi. Paske yon sèl chanm nan plen moun ladan. Si nou pa pami yo maten an, se gras ke Bondye fè nou. Ann nou sèvi Bondye, ann nou chèche la présence de Dieu. Ann nou bliye tèt nou. Ann nou apwoche pi prè Bondye ki anwo nan syèl la. Se nan lapriyè, wi, ou kapab jwenn prezans Bondye. Alelouya, glwa. Paske nou pa ka viv san lapawòl. Maten an, m ap di w, frè m, sè m, menm si ke w wè montay la, ou pa ka monte mòn nan vre, men Bondye ap ba w fòs, kouraj, l ap kenbe men w pou w kapab monte mòn nan. Ou menm k ap travèse yon moman difisil, kwè nan Bondye, li kapab ede w. Kwè nan Bondye, Li kapab aji nan dosye a pou ou. Ou menm ki dekouraje, ou menm ki atriste, ou menm ki gon dlo k ap koule nan zye w, ou menm ki pa ka dòmi, ki pa gen somèy, si tèlman w ap panse, si tèlman w ap kalkile avèk lavi a. Ke Sentespri de Dye kapab travèse w maten an. Ke Sentespri de Dye kapab ba w fòs, kouraj maten an. Béni soit l'Éternel. Ou menm k ap soufri avèk yon maladi sirnatirèl, avèk yon maladi satanik. Ou menm k ap bwè medikaman, ou pa ka jwenn yon soulajman, ou pa ka jwenn gerizon. Men gen dèfwa nou bliye si Bondye la. Nou bliye si Dye egziste. Lè n ap soufri avèk yon maladi, nou plis kwè nan lòm. Nou plis kwè nan mirak. Nou plis chèche bòkò. Nou plis ale lakay manbo. Epi pou yo kapab wè sa nou genyen. Men m ap di w yon bagay, mèt lavi a, se Dye ki mèt lavi a, tande. Lòm pa ka ba w lavi. Se Bondye ki ka bay lavi. Kèlkeswa sa w genyen, pote fado a bay Bondye ke w nan syèl la. Se li menm ki kapab konsole w. Se li menm ki kapab geri w. Se li menm ki kapab siye dlo nan zye w la. Se li menm ki kapab leve yon dignitè. Menm si yo di w p ap janm anyen. Y ap pase w rizib. Y ap joure w, se vre. Y ap fè pil gwo pil sou do w. Men m ap di w yon bagay. Lòm nan mèt pa bezwen w, men gen yon moun ki bezwen w, ki se Letènèl dèzame. La madam Pierre Cyprien, ke Sentespri de Dye vlope w maten an. Ou menm k ap soufri avèk yon doulè, m ap di w yon bagay, gen lafwa. Gen lafwa nan Bondye. Dye kapab entèveni nan dosye w la, madam. La sè Jonathan Laloy, Bondye beni w, sèvant de Dye. Alelouya, glwa. Frè Gilnord, k ap koute nou di kote de Lanba, Bondye beni w. La sè Islande Maxo, depi Brezil. La sè Serata Louis, Bondye beni nou maten an. Pran kouraj. N ap remèsye w. Tande. Vrèman fè tout tan sa chita ap. Alelouya. Konsè sa pou ap adore Bondye. Men konsè sa li pa t ap reyisi san Oli Sounds, Oli Media Studio, e li pa t ap reyisi tou san staff mizisyen sa yo ki la. Nego Desil, Eddy Lamar, Jean Daniel Valentin. Merci beaucoup. Tout. Nou pral priye le Seigneur. Trè chè pou mwen, yon moun ki trè chè. M pa konnen ki pozisyon ke w ap pran. Bondye beni w. Alelouya! Eseye leve de men w anlè. Ou menm ki gen chans jwenn odyo sa, ke Sentespri de Dye kapab vlope w. Nou beni non Senyè a. E tou lè w jwenn odyo a, lè w jwenn odyo a, se pataje l bay yon zanmi w, bay yon frè w, bay yon fanmi. Paske gen dèfwa, moun nan konn gen yon pwoblèm k ap travèse l, men imedyatman ke li jwenn yon odyo, l ap tande pawòl yo, sa pèmèt ke li pran kouraj. Sa pèmèt ke menm si li te atriste, li santi ke gen yon jwa ki monte sou lèv li. Tande? Pataje odyo yo. Mèsi Senyè. Nou pral priye. Notre Dieu, Céleste Père, en Jésus-Christ, nou di w mèsi, Senyè. Nou ba w glwa, lonè, lwanj, ou menm sèl ou merite, Senyè. Ou menm ki anwo nan syèl la. Ou menm, Senyè Jezi, k ap domine tout move zespri. Ou menm ki gen pouvwa, Senyè, lè w pale, latè tranble. Ou menm lè w di wi, pèsonn pa ka di non. Nou beni non w, Senyè, nan moman sa a. Nou koube nou byen ba devan w, Senyè, pou nou kab mande w padon pou peche, pou fot nou yo. Nou rekonèt ke nou pa bon, nou pa dign, Senyè. Men tanpri, Senyè, padone peche nou yo. Nou di w mèsi difèt ke nou te plonje nan somèy de lamò, ou pèmèt nou resisite maten an. Gen sila, Senyè, ki te dòmi. Yo leve avèk yon doulè. Yo leve avèk yon dlo nan zye yo. Gen lè konsa, Senyè Dye, ki nan liy pou y al konsilte lopital. Gen ki gen randevou. Men nou menm, Senyè, ou te fè nou gras. Ou te prezève lavi nou. Nou beni non w pou sa, Senyè. E pa bon nou bon, men se gras ke ou fè nou, Senyè Dye. Nan moman sa, Senyè, n ap mande w ke w kapab vizite sila yo, sa k ap kriye, sa ka, Senyè Dye, k avèk yon dlo nan zye yo, sa k ap travèse yon moman difisil. Gen tou, Senyè Dye, ki kouche sou yon kabann lopital. Gen k ap soufri avèk de maladi sirnatirèl, avèk yon tèt fè mal, avèk yon vant fè mal, avèk yon kansè, avèk yon emoraji, avèk yon fibwòm, Senyè. Men nou konnen, Senyè, tout sa ki enposib avèk lèzòm, posib avèk ou menm. Pase vizite yo, Senyè. Gen ki pa ka pran souf, yo nan oksijèn. Gen ki nan sal operasyon, Senyè. Gen tou, Senyè Dye, ki gon pakèt sewòm sou kò yo. Men tanpri, Papa, ou menm ki gen pouvwa, ki kapab entèveni, ke w kapab aji pou yo, Senyè. Gen ki nan prizon, ki gen plizyè semèn, ki gen plizyè mwa, ki gen plizyè ane, Senyè. Yo pa konn ki lè, ni ki jou y ap sòti nan prizon. Men, Senyè, entèveni pou yo. Kèlkeswa moun nan moman sa a k ap travèse yon moman difisil, ke Lesenyè kapab ba w lajwa. Se sèl li menm ki kapab seche dlo nan zye w la. Se sèl li menm ki kapab leve tèt ou. Men tou senpleman ke gen konfyans nan Bondye. Alelouya. Senyè, se ou menm ke nou genyen. Kèlkeswa pwoblèm ke nou genyen, se ou menm ki toujou disponib pou rezoud yo pou nou, Senyè. Ke w kapab etenn tout lanp, tout bouji k ap limen. Kèlkeswa konplo k ap fèt nan moman sa a, nou rann yo san zefè. Nou rann yo anatèm dans le nom de Jésus-Christ. Tanpri, Senyè, dekloure sila yo ke w dekloure, demare yo, ke w ka pete chenn nan, Senyè, nan mond envizib, nan pyebwa, nan peristil, Senyè, ke w ka mete dife, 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 au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou beni non w, Senyè, e nou di w mèsi. Emisyon evanjelik Konpa Espirityèl, Senyè, se emisyon pa w li ye. Kote ke nou vle travay pou ou, Senyè. Nou vle chèche prezans ou de jou an jou, Senyè. Beni nou, Senyè. E beni manm emisyon evanjelik Konpa Espirityèl, Senyè. Chak moun, Senyè, k ap ekri nou, k ap ankouraje nou, k ap pale ansanm avèk nou, k ap pataje dè zide ansanm avèk nou, Senyè. Ke w ka beni yo, o non de Jezi. Nou di w mèsi, Senyè. E nou beni non w, Senyè. Nou pa priye antanke moun ki bon, men ki diy, men nou priye w dans le nom de Jésus-Christ, du sang versé sur la croix. Amen et amen. Que Dieu vous bénisse.